désert, un retour à Babel. Temps yes, sir. Vite, j'écris, conflit de civilisation. West, West, West. Toi-même, tu sais où Jacounet. On est sur Groove Motion, Radio Montréal. Vous écoutez Bobby X and. Tous les vendredis à partir de 20h. Moi, je suis Bobby X. Et moi, je suis Will. Salut Bobby, salut à tous et à toutes. Bienvenue sur Groove Motion Radio-Canada. Big up, big up, big up, Will. Et ce soir avec nous, la belle déesse. Ouais, la belle déesse ce soir, notre co-host. Salut belle déesse, ça va, tranquille? Salut, ça va? Bonsoir tout le monde. Bonsoir tout le monde, kontan, kontan. Premye fwa sou Groove Motion, Radio Montréal, Radio Canada. Yon pil souri, kè kontan. Wi, sa ki ni nan kay la, la, Timal, sa ki ni? Se Bobby X, wi, kè kontan. Ouais, c'est le show, c'est le show ici, ça, ouais, c'est le show, c'est chauffé avec Edna la belle déesse, ouais. Alò, Will, nou te gen Amanda ki fè yon bon bout tan ansanm avèk nou kòm guest co-host, prèske 1 an. Men team nan grandi. Ce soir, nou gen yon lòt chans pou nou jwenn yon bèl, bèl grenn timoun avè nou la, k ap ri, ki gen yon souri k ap fè malè la, ou konprann? Danje. M pa konnen si se diven k ap fè l ri konsa. En tout cas, c'est un plaisir d'avoir avec nous ce soir Edna, la belle déesse, notre guest co-host sur Groove Motion Radio Canada. Alors, bonjour tout le monde, bonjour téléphone, bonjour Montréal, bonjour Paname, bonjour Dom-Tom, bonjour Haïti, bonjour Floride. C'est votre show, le show le plus chaud avec Bobby X et Will, tous les vendredis à partir de 20h. Nous sommes live, live, live sur Groove Motion, sur TuneIn, Tropical, pardon, pas Tropical DJ, bon, en fait, je fais la même erreur sur Facebook. Sur Facebook, c'est sur Groove Motion Radio Canada. Et puis sur TuneIn, c'est Groove Motion Radio Canada aussi. Ouais. Et voilà, et nous sommes aussi sur www.groovemotion.com, www.groovemotion.com et Groove, ça s'écrit comme ça, GROOV. Voilà, ça s'écrit comme ça, GROOV, Groove Motion, Canada's Best Radio. Canada's Best Radio. Alors, Facebook, on est branché. Ce soir, ça va être une très, très, très belle émission ici, une très belle fête avec Edna. Alors, Edna, before we go, how you feeling today, man? How are you, man? Are you good? Yes, I'm feeling awesome. I'm feeling great. You're feeling awesome. Happy to be here. As you can see, I'm smiling, and no, it's not the wine. Hello, Will. We're gonna have fun tonight with Edna, man. I mean, this is our first time on the show. Yeah, definitely. And that was the idea, because we want to have that show. It's open. We want to have different co-hosts come and join us, you know, change things a little bit. So it's a great pleasure to have Edna with us, and it's gonna be great. It's gonna be great. So we're gonna, you know, play a little music, and we're gonna be right back with Edna la belle déesse sur Groove Motion Radio Canada. Avec Bobby X et Will, le show le plus chaud. Live tous les vendredis. C'est comme ça on fait, c'est jamais autrement. Toujours de la bonne musique et du bon son, des nouveautés, des sons qui tuent. Et voilà. Ann nou ay Timal, ann nou ay, ann nou ay, ann nou ay, ann nou ay. C'est vendredi. Ann nou ay Timal, ann nou ay, ann nou ay.